Bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Alò, jodi an mwen pase jis pou m fè yon ti pale nou de imigrasyon an Repiblik Dominikèn. Alò, n ap gade la a, bout videyo sa a, n ap wè gen machin, gen motosiklèt, gen tout sòt de bagay. Ebyen, la a, se jis pou m ka montre nou kòman ke yo prepare yo pou an 2021 an pou yo kapab netwaye tè a an Repiblik Dominikèn pou yo kite sèlman Dominiken k ap viv ladan l. N ap gade nou wè l make Dirección General de Migración. Ebyen, se li menm. W ap gade pou wè yo mete fè fòje andedan machin sa a. Yo ankadre l nèt avèk fè fòje, jis pou nou kapab, pou yo kapab mennen nou ale nan peyi nou. Sitou nou menm Ayisyen, nou deja pa gen chans, alò lè n ap soti, m ap mande nou tanpri, nou fè anpil, anpil pridan, e pa soti san bezwen. E n ap gade nan tèt machin nan, nou wè l make DGM, e toutalè nou pral al wè tou kote ke nou wè andedan, kote ke yo mete nou anndan machin nan, nou wè kote ke yo kadnase nou an fòm yon moun ki nan prizon. Sa vle di depi w tonbe anndan machin sa, konsidere w kòmsi e nan prizon w te ye. W ap gade tou, pandan ke w ap gade a, ou wè gen fi, gen gason. Lontan, yo pa t konn pran fi, men kounye a yo pran fi. Kit ou te gen timoun nan men w, kit ou pa t gen timoun, kit ou te ansent, kit ou pa t ansent, se lè yo rive nan biwo yo genyen pou yo rive pou y al tcheke, pou y al fè tchekòp pou ou, èske ou gen, ou ansent vre. Sa vle di menm ke vant ou te gwo, sa pa regade yo, y ap pran w kanmenm. Sitou nou menm Ayisyen. Ane sa a, se yon ane 2021 ki antre, ane 2020 an te pase avèk yon pwoblèm imigrasyon pa t ka fonksyone. Ebyen, ni pou 2020 an, ni pou 2021 an, y ap travay pou toulède ane sa yo alafwa. Sa vle di, lè m di y ap travay pou toulède alafwa, sa vle di y ap tou fè toulède fè yon sèl. Ou menm ki fin gade videyo a, pa bliye pataje l avèk zanmi w, fanmi w, e pa bliye kite yon kòmantè, ni yon like, ni.